Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon videyo pou ou, trè enpòtan e k ap pèmèt ou avanse rapid avèk telefòn ou, gon pakèt bagay. Ou pa oblije fòk ou gen konpitè pou sa, men ak telefòn ou, posibilite an li la. Kisa se kòman ou kapab fè yon reçu de paiement sou telefòn ou avèk Pixel Lab. Nou ouvri aplikasyon an. Epi ann modifye tay lan, nou vin sou 3 ti pwen anlè adwat, n ap vin sou taille d'image, lajè n ap kite l 12, epi otè n ap mete l 11, ann met lajè an 13. Vwala, epi sa a nou poko bezwen sa, ann siprime tèks lan. Entèfas lan n ap mete li Aw. Entèfas lan n ap mete l an PNG. Epi n ap vini sou plis anlè a goch lan, n ap pran fòm, n ap kite kare an, epi opasite a n ap desann li a 0. Epi reyon an, n ap met reyon an a 25, nou ka chanje l tou, epi trè an, Nou kite trè an a 13. Epi an nou bay reyon toujou, nou met reyon a 48. Nou kite l konsa epi ann agrandi. Ok. La nou ka remake resi an li kòmanse fèt. E pa vre? Resi an kòmanse fèt. So n ap montre w fè l sou telefòn ou menm. Ou ka chwazi ou ka chwazi fè l sou telefòn ou tou. An nou modifye, an nou modifye sa, n ap n ap retire nan trè a, n ap fè edite trè. Nou kite trè a 8. Ok. Epi se santre menm bagay la ankò, santre epi nou verrouye sa. Kounya n ap mete enfòmasyon nan resi an. N ap vini sou A, n ap ajoute yon tèks. Epi ann edite. N ap mete E P S F. Ok, li pa yon lekòl ni yon sant tou non, se jis nou fè l konsa. Ok. École professionnelle sérigraphie FIS. Ok, sa se mwen jis kreye l konsa. M espere nou konprann. Oh, tèks lan pase, edite. M ap refè l ankò. E sa k fè sa, ret la. École professionnelle sérigraphie FIS. Ok. E m va mete sig lan. Se E P S F. Ok. Kounya pou ann chwazi polis. EPSF lan nou p ap ba l menm polis avèk definisyon an. N ap chwazi yon lòt polis, nou ba l sa. Epi definisyon an, n ap ba l yon lòt polis. Mete l an gra. Ok, l ap ankò bon toujou, m ap chanje EPSF lan. So, ou menm, ann kite l konsa. Ou menm, ou ka chwazi, ban m ap alinye, ou ka chwazi sa k nan gou w lan, ok? Ou ka chwazi sa k nan gou w lan, ou granmoun. Ou granmoun. Gade byen, m ap diminye nan tay lan. Ok. Ann ale, n ap vin sou koulè. Polis lan, m mete l nwa. Se tou, epi nou konn sa l ye deja, se santre. Ok, m santre, epi la, mwen verrouye. La nou wè kòmanse genyen yon vizaj nan resi an. Kisa ankò? N ap fè plis tèks. Ann edite tèks sa. Epi, n ap mete nimewo telefòn yo. Phone. So, m ap mete nenpòt nimewo, men ki pa valab vre. Ok. M jis kreye yon nimewo. M pa konnen konsa tou m ka kreye yon nimewo, m pran yon nimewo moun san m pa rann kont, men m just kreye yon nimewo. Ok. Ou menm nan plas sa yo, si moun nan ba w nimewo, ou ka toujou chwazi mete nimewo yo. Sa se pou nimewo telefòn. M just montre nou. Depandaman de kantite nimewo nou gen an, nou mete yo. So, m ap bat pou videyo a pa twò long. Epi, polis. Chwazi yon ti polis ki pa twò gwo, ok. Ariel, m pran Ariel nan. Fè ok. Epi nou konnen koulè an, se nwa pou li. Pa konnen ou menm, ou menm ou ka ba l koulè pa w. Koulè k nan gou. Se resi w ap fè, ou ba l koulè. Ann santre. Ok. Nimewo a pa dwe twò gwo ke tèks lan. Ke tèks ki anlè a. Ok. Kounye a, an nou al mete yon ti ba pou n separe. Nou vini sou fòm. La, nou vini sou ti flèch sa. Ann chwazi, ann pran sa. Epi, nan koulè an, nwa. Epi, opasite an, n ap kite l konsa. E Ok. Fon ti agrandi l. M pa bezwen l twò gwo. Epi m ap santre. Vwala. Kite l konsa. So, m pa vle fè videyo a twò long. M prale rapid. N ap wè la, m santre. Epi kounye a, ann ajoute yon ti fòm ankò. Fòm. N ap kite kare a, n ap fè reyon an konsa, trè a, opasite a nou desann li, epi trè a, nou kite trè a, ann mete l a 5. Ok, ann mete l a 6, epi n ap fè l pi piti. La, se pou nou ka mete, an nou modifye l toujou, edite pou nou ka ogmante trè a. Lajè trè a, n ap ogmante, nou pa fè l twò gwo non. Ok. Desann toujou. Nou kite l a 5. Ok. Mete l la. Epi, ann ajoute yon tèks ankò. Ou menm, ou ka stil gon, ou ka stil gon ri si yon moun, ou gade kòman, kòman l fèt. Moun nan ka ba w modèl la, l di w bezwen yon resi konsa. Ou gade epi w fè l konsa. Nimewo, sa e pou nimewo an. N ale ann chwazi polis lan. Polis m prale vit. Ok. Koulè. M konn se nwa. Defwa ekriti a konn tèlman piti, li difisil pou pran lanmou. Ok. Nimewo, m verouye, m verouye. Nou prale vit. Epi, nou pral ajoute toujou tèks. Ann edite. Tèks, edite. Resi. Ok. N ap ajoute anpil tèks la, wi. E koulè nwa. Epi n ap vini sou polis. Ok. Bat pou nou toujou itilize polis ki, ann di, resan. Ok, polis ki pa p twò deranje pou l pa gen twòp, twòp, twòp polis ki pou konplike bagay yo. Nou konprann? Ok, resi. An nou verye. Nou pral ensere toujou tèks. Ann ezite. Dat. Sa pou dat. N ap mete l la. Tèks lan twò piti. Epi nou konnen se koulè nwa. Epi polis lan toujou chanje yo. Ariel. Ok. Ok, gon lòt fason ankò pou ka ranje pozisyon byen. Ou vin sou pozisyon sa, epi wè la, m desann li pou m ka ranje l byen. Wè l? Ok, m verouye. La nou ka wè figi resi a, li kòmanse parèt yon lòt jan. Epi, m ap vini sou fòm. Bon, m gad si m ap jwenn ba, m pa jwenn ba senp. M ka fè l avèk kare sa, ok. Epi m sèlman al nan koulè a, m chanje koulè a nwa, m fè ok. Epi sa a m ka rann li pou m fè ti trè m bezwen. Ok. Vwala. Epi an nou chache pozisyon. Pozisyon. M fè l pi piti. Kote m bezwen nan. So, videyo sa gentan 11 minit. M ap fè l an 2 pati. Ok. M ap fè l an 2 pati pou evite sa twò long. Sa se pati 1 an. Ok, m ap kanpe videyo a la, m epi nan yon lòt videyo, m pral montre nou kòman pou nou fè pati 2 a.